Li fè 6 è ak 50 minit, envite nou nan jounal la se ekonomis Etzer Emile ki deja avèk nou, men jis avan nou resevwa envite nou maten an, Guerrier, n ap kouri ale nan dyaspora pou n al pale ak Paulson Jolifils ki prezante l kòm prezidan Inyon Dyaspora Ayisyen an pou abòde avèk nou yon dosye nou gen anpil plent, se Ayisyen lòt bò a ki di lè yo voye lajan sou kont pwòch yo ann Ayiti, donk pou yo kapab gen dola a, se avèk anpil difikilte pou yo resevwa l. Paulson Jolifils, bonjou, ou avèk nou depi Etazini, donk ou vle pataje avèk nou pwoblèm sa a. Donk pwoblèm nan se kisa l ye anfèt? Bonjou Pierre Renel, René, bonjou Guerrier Henry, bonjou Guerrier Gisèle, bonjou Bob C, bonjou Bob C, e bonjou oditè oditris Radyo Karayib espesyalman jounal Premye Okazyon. E kòm ou deja di l, non mwen se Paulson Jolifils, prezidan Union de la Diaspora Haïtienne. E maten an, mwen remèsye nou paske nou ban m opòtinite sa a e pou mwen pale e nan non tout dyaspora atravè mond lan. Kote ke nou menm dyaspora nou ap andire yon pwoblèm e kaskèt chinwa, kote ke jounen jodi an e gouvèneman ayisyèn nan di konsa ke si ke nou voye dola an nan kont nou, y ap ba nou l an dola. Imajine w, si w ta voye yon 10 mil, yon 20 mil dola, lè w al dèyè kòb sa, bank yo di konsa ke menm 50 dola ameriken yo pa ka jwenn pou yo ba ou. E imajine w, lè ke yo di yo pa ka jwenn 50 dola ameriken pou yo ba ou, e tout bagay ou pral, sitou lè w pral nan gran enstitisyon yo, lè w pral achte, se an dola yo egzije w pou achte. Kounye la, imajine w si w ta voye yon 1000 dola e pou w achte dola, ou pral bezwen prèske 1500 dola pou achte dola. An aprè, pou lè w antre anndan, yo di w s on lòt bagay. Sa vle di ke nou menm dyaspora a, nou kòmanse ke Donk sa w ap di nou la, Paulson, gen anpil ka konsa, ou genyen anpil plent konsa. Se vre nou resevwa de plent konsa, men Guerrier, nou te eseye abòde de twa responsab bank sou kesyon sa a, yo te bay yon avi kontrè. Donk, ou gen anpil plent konsa, donk genyen, w ap pale avèk prèv la, sa w ap di yo. Sa m ap di w lan, m ap pale avèk prèv, e si w vle m kapab menm voye de dokiman ba ou, kote ke dyaspora atravè mond lan ap kontakte Union de la Diaspora pou di konsa ke men kijan e bank Ayiti ap kase ponyèt yo, ap asasine lajan yo, paske yo pa ka jwenn lajan, lè w bezwen lajan pou ou menm pou w al achte, yo pa vle bay kòb lan an ameriken, yo di w konsa ke yo pa gen kòb lan. Ebyen lè yo di w retounen nan demen si Bondye vle, e toujou menm bagay lan, e lè w pran kòb sa ankò ou transfere l sou kont lòt moun ke ou sipoze peye an, moun nan di w konsa ke monchè m fatige, mwen p ap moute desann ankò, yo ka asasine m pou yo pran kòb lan si yo ta rive ban mwen l alafen, se yon pwoblèm total kapital. E m di jounen jodi an, mwen menm mwen pa gen pwoblèm avèk dekrè gouvèneman an te pran an, men si ke yo pa panche tèt yo pou yo leve dekrè sa a, mwen panse ke dyaspora atravè mond lan pral kanpe pou di non avèk e krim ke y ap fè nou menm nan dyaspora. Paske fò m di w sa, Pierre Renel René, lè w byen gade pou w wè, lè w voye 100 dola bay yon malerèz, li di bon, li bezwen achte yon bagay, kote l pral achte l lan se an ameriken, kounye a la yo, li al achte dola a, ok, yo voye l ba li, yo ba li l an goud, lè yo fin ba li l an goud, li pral reachte dola, se kòmsi ke l fin de fwa lavalè. Mwen panse ke se byen konte mal kalkile. Jounen jodi an, dyaspora pa ka rete bèbè. E dyaspora di yo p ap rete bèbè paske si ke pa gon bagay ki fèt, mwen panse ke dyaspora atravè mond lan pral kanpe pou di konsa ke aba de sa ke sakrifye y ap sakrifye yo nan bank lan. Wi, donk vrèman se de avi pataje, e pa rapò avèk sa sitwayen an ap rapòte la, m jwenn plizyè moun ki ekri n ki di ke yo gen kont dola nan bank yo, men lè al chèche l yo pa jwenn li, men bon, gen de lòt moun ki di m tou ke se pa vre. Menm si w te pale tou a yon responsab bank. Non, m pale avèk yon pwofesè, wi, men li gentan ap Men li senp, ki di m ke li menm yo voye kòb sou kont li, gen transfè li resevwa, l al pran l, l al pran 1000 dola. Yo ba li l. Non, men tande. Guerrier. Ann lojik. Si w gen yon zanmi w k ap travay labank, se yon pwòch ou, se fanmi w, li konnen w fanmi w voye yon kòb pou ou sou kont ou. Se nòmal l ap fè w jwenn li. Fasil. Men se yon bagay mafya k ap fèt la a, se la mafya òganize pou dekouraje moun k ap fè moun voye kòb sou kont li an. Pou yo ka koupe kou l. Definitivman, sa yo vle menm. Kòman yo vle kòb la vini? Paske desizyon yo te pran l pou ke yo di si w vle resevwa, si w vle genyen dola, w ap resevwa l sou kont dola w. Si w te kite m fini, w t ap wè nan kisa n tonbe. Aktyèlman, gen de demachè atravè lè ri de Port-au-Prince k ap frape pòt moun pou mande w si w bezwen dola pou yo fè w jwenn wi. Pandan ke gouvènè bank santral di, m enjekte 15 milyon, m enjekte, enjekte sa w enjekte sou mache a, mwen menm m pa pitit mache a? Mwen menm fanmi m ap bat dlo pou fè bè Ozetazini ki voye ti kòb la pou mwen sou kont mwen an, epi nou dekouraje m, nou ban m randevou 8 jou, etsetera, etsetera, pou yon kòb, epi m gen yon ijans. Ou genlè pa konprann sa k ap fèt la. Gen moun k ap mache nan lari an lagèrye, k ap frape pòt bizismann pou konnen si w bezwen kòb, y ap fè w jwenn kòb, kèlkeswa kantite w vle a. Men, se avèk yon to manman penba. Yon to manman penba, paske demachè a fòk li fè kòb pa l. E moun ki gen kòb sa a nan men l lan, èske se rete l rete yon priyè l fè, epi kòb sa a antre nan valiz li? Kote l jwenn kòb sa a? Li jwenn kòb sa a menm kote k di w yo voye kòb pou ou an, ki di w ou p ap ka jwenn li kounye a. Alò, ou pa konprann sa k ap fèt la? N ap pral resevwa. Wi, sou chak 100 dola. Sou chak 100 dola. Bon, mesye, m ap di nou yon bagay. Se de bagay k ap mache aktyèlman ann Ayiti la. M wè lòt la la depi yon semèn la. M wè kòmanse gon, kòmanse gon kalmi. Sa a fòk nou di l. Kidnapin nan. Kidnapin nan. Mwen m poko ka kouri di èske se mezi vit tente a ki akouche kalmi an e m p ap kite nèg tou pran m nan matchatcha pou fè m konnen m pral bat bravo pou mezi vit tente an pandan ke se menm moun yo ki fè afè yo pou moutre w, pou fè piblisite pou desizyon ke l te pran an, epi sa w tande al tounen papa toudenkou, w ap bat bravo pou li, li kandida la, epi l vin, m p ap antre nan sa. Men n ap swiv toujou. Dezyèm bagay k ap mache kounye a, se yon moun ki gen kontak moun ki ka fè w jwenn dola ameriken. Silvouplè, l ap fè w jwenn li avèk to ou wè y ap plede lage. Non, non, e pa ou k ap jwenn li konsa non. Li menm l al pran n avèk to BRH lage a. Li pran ni, li menm, li nan lari. Pandan l nan lari avè l la, m pa konnen kisa l gen pou l bay moun ki ba li l an grand kantite a. E m gen dout, m gen dout ke se ta gratwitman moun nan ta ba li l konsa, paske mwen menm matant mwen voye 200 pou mwen an, sou kanè m nan, nou fè m, pye m prèske fin koupe nan moute desann pou m jwenn li. M al pou jwenn li. Epi kounye a, ou mete dè demachè atravè lèri k ap mache tcheke komèsan k bezwen kòb la, nèg lan di w men to a. Li menm li gentan fè kòb pa l. Men, kounye a, sou chak 100 dola, pran san w byen. Pran san w byen. M te di l depi lè l te fèk kòmanse a, m di l. Ou wè jan yo te jape m, di m anpa Bòb se ekonomis kounye a. M te di men konsekans ke l pral genyen. Pèsòn moun, pèsòn moun pa t konprann e kounye a y ap vin ban m rezon. M a pral di w, 100 grenn dola ameriken ou la, matant ou voye 300 dola ameriken pou ou pou al fè yon skanè an ijans. Ou imajine w pa gen kanè. Ou pa gen kanè pou w ta fè l voye l pou ou. E si w gen kanè a tou, ou ka pa janm fè skanè sa a paske ou pral nan moute desann, ou ka dekouraje, nèg ka ba w yon bourad, yo trennen ou, mete w, epi w sa w tande w nan kouri, ou pa konn kisa k ka rive w, yon peyi tèt chaje. Donk kounye a, 300 dola sa a w al nan biwo transfè lan. Admettons ke biwo transfè lan ta ba w 1500 dola pou chak 300 dola w la. Ou la? Epi kounye a, ou pral bezwen 300 dola sa a ankò. Ou pral achte l nan men demachè sa yo k ap flannen, k ap mande w si w pa bezwen kòb la. Y ap fè w peye 300 dola sa a, petèt si se, si yo gen pitye pou ou, yo ka fè w peye chak grenn 100 dola yo a 1800 dola. Bon, si yo ta fè w gras sa a, ou wè sou chak 100 dola, 300 dola benefis? Ki biznis omond k ap rapòte yon kòb konsa? Epi nou pa wè se nan lamafya òganize ke n tonbe? N ap pral abòde pwoblematik dola avèk ekonomis Etzer Emile. Men sitwayen Nixon, Nixon Céus, ou vle pataje ou menm eksperyans ou, paske la n ap poze pwoblèm nan, m jwenn anpil mesaj moun ki di ke al labank yo pa ka retire kòb, ou menm ou di ou jwenn, èske se yon zanmi k fè w jwenn li? Eksplike n. Bonjour Mesye Guerrier, bonjour Bob, bonjour Pierre Widel. E mwen kontan pou fè ti entèvansyon sa. Mesye Guerrier, jan m te voye l ba ou a, dayè mwen te voye prèv ba ou, mwen te voye l ba Guerrier, mwen te voye l ba Bob C, ensi ke Pierre Renel René. Bon, e dayè, lè yo fè depo an pou ou sou kont lan, e kesye a li menm, bon, si l pa al fè rechèch, li p ap menm konnen ke si se yon kòb yo depoze pou ou soti lòt bò. Se yon kòb ki sou kont ou. Se nenpòt ki moun ki ka depoze yon kòb sou kont ou. Sa vle di li pa gen kòmsi yon stati pou ta di se paske yo voye l lòt bò ba ou pou yo pa ta remèt ou l. Men sa pou moun yo konnen nan depo k ap fèt sou kont yo lòt bò a. Sa vle di ke si w al, jeneralman mwen menm se avèk Cam Transfer. Donk, lè yo fin fè depo a pou ou gon tan pou montan li menm li efektif sou kont ou. Se sa m te bliye di w avan yè. Konbyen jou sa pran? Donk sa. Konbyen jou sa pran? Alo? Wi, konbyen jou sa pran? Bon, mwen menm sa konn pran 2 jou, 3 jou ouvrab. Donk pou montan efektif sou kont ou. Sa vle di ke fòk moun yo yo menm yo mande èske se kòb lan ki pa disponib sou kont lan, ou di mwen sa vle di li pa monte ditou, lè sa pa gen tranzaksyon posib. Donk kesye a pa ka fè anyen pou ou paske kont kòb la pa monte. Donk mwen menm se kòm kont mwen online, donk sa vle di mwen gen pou devwa mwen verifye dabò e ke mwen wè kòb la monte, donk sètensi ke mwen mwen fè tranzaksyon an. Donk men pou afè kesyon pa bay kòb lan sa pa egziste ditou, okontrè mwen m ap ankouraje moun yo paske se meyè mwayen ki egziste pou gen dola nan peyi an. Tout moun, donk yo mwen ankouraje yo kreye kont dola, yo y ap jwenn kòb yo e se efektif paske m fè gen moun ki fè eksperyans avèk sa anpil fwa deja. Pa egzanp, ou menm ou resevwa transfè a, anfèt sou kont dola ou e ou ale ou pran l. Pa egzanp, pandan yon jou, ou al fè tranzaksyon pou konbyen dola konsa epi ou rive yo ba ou l san pwoblèm? Konbyen kòb ou pran? Bon, fòk mwen di w ke ou konnen peyi a yon ti jan pyeje, paske men se ke men w ale, yo pa poze w kesyon. Non, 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 pa gen bagay konsa. Yo ba w kòb ou san pwoblèm. Gon lòt bagay pou m di w, se ke moun k ap di sa, bon, gon tranzaksyon ke yon moun pa ka fè pandan yon mwa. Pa egzanp, si w Ozetazini, ou pa ka voye plis ke 3000 dola si w pa ka jistifye l pandan yon mwa bay moun. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di kòb sa yon moun k ap voye l sot Ozetazini epi l pa ka jistifye l, li pa ka voye plis ke 3000 dola transfè. Donk sa vle di si m di w sa, donk tout kòb ki anba 3000 dola moun nan sipoze jwenn li san pwoblèm. Donk avèk eksperyans ke zanmi m fè de lòt moun fè, bon, petèt ou ta renmen pale de chif. Bon, ekoute, mwen menm, m gen, bon, ou fin di sa w di a e chans pa w. Mwen m gen yon moun pwòch mwen la. Men, depi avan m kòmanse jounal lan, se li k t ap raple m pou m raple sa, e pandan w vin avè l sa, m sonje sa. Mwen gen 1500 dola US yo voye pou mwen pou m regle yon bagay. Depi 2 semèn, m ap monte desann Kwadèboukè, yo pa janm ka ban mwen l. Malgre m bay kanè a, e sou nimewo kanè a yo voye l pou mwen. Bon, vwala bagay la, ou tande frè m? A fò leta mete yon, fò leta mete yon fren nan dezòd sa. Bagay terib sa. Dakò. Bon, sa ka depann tou de bank yo tou, fòk mwen di w sa Guerrier. Ah, ok. Ah, gen lè gen k pa bay li, gen k bay li. Non, men m konnen tout bank yo sou kontwòl BRH. Donk sa vle di ke se sa k fè mwen, bon, moun ki viktim de pwoblèm sa, mwen pa ka kòmsi ale fè tak ou tak, men mwen menm d'une manière générale e tout moun ke m pale avèk yo, yo toujou jwenn yo san pwoblèm. Donk sèlman gon tan ke depo a pran pou l efektif sou kont lan. Donk ki yon maksimòm de jou, de 3 jou. Wi, depi l kite 2000 dola, donk se yon lòt, se yon lòt detay. Dakò. Mèsi anpil, zanmi. Donk, nou sanse gen de vèsyon yo. E misye sot prese la. Donk, sa pral depann de. Se moun k ap bonbade nou la. Moun k ap bonbade nou la ki pa ka jwenn kòb yo. Ki montre resi moun lòt laba a voye pou li a vrèman. Donk sa depann de bank lan paske la gen. Ou jwenn ou jwenn sa tou? Wi. Wi, ou te di m w ale tou yo ba ou l san pwoblèm. Vwala. Ok. An nou pale avèk ekonomis Etzer Emile ki ansanm avèk nou. Bonjou. M ap salye w Guerrier, m ap salye Perunel, m ap salye Bob C, m ap salye operatè a ki avèk nou e tout moun k ap swiv, oditè, oditris, moun k ap swiv sou entènèt. Se yon plezi pou ke m avèk ou maten an. Wi, pandan nou tou nan dosye sa a la, paske mwen m pa renmen al fè glisad nan bagay m pa konnen. Sot fè yon entèvansyon la, doktè, fè ti koreksyon pou mwen nan entèvansyon pa m nan. Fè yon ti koreksyon pou mwen. Korije kaye a, korije kaye a. Korije pou mwen. Kote m fè erè, di mwen, paske m pa ka konprann sa k ap pase a. Wi. Wi, wi. M pa konnen si w t ap tande kalkil Bob t ap eseye fè la, sou kesyon la mafya, jan bagay la fèt la jounen jodi a. Efektivman, gen anpil difikilte pou ke moun non sèlman achte dola, men ankò pi pou gen de moun ki genyen dola sou kont ki gen difikilte pou konn jwenn totalite yo. Gen de fwa yo konn mande w èske w vle yon pati an goud. Donk se pa yon mansonj ke l ye, li vrè. E jan Bob t ap di l la, gen anpil moun ki jwenn fasil paske gen de rapò privilejye avèk de moun nan sektè a. A, pa egzanp, gen de moun ki nan Leta, ki gen de bon kontak nan BNC. Donk, li pi fasil pou moun sa a jwenn yon kantite ke yon lòt moun pa kapab jwenn, swa achte dirèkteman oubyen sou kont. Mentnan, e genyen e yon reyalite. Paske, konprann byen, sa se pa du jour au lendemain ke sitiyasyon sa a rive konsa. Depi w ap chache yon byen, Bob se. Wi. Ke ou pa kapab jwenn, ke pri la ap ogmante konsa, se paske l ra. Ra, se sa. M renmen di sa, pa gen okenn moun ki ka fè anchè avèk dlo lapli. Pa gen okenn moun ki ka fè anchè avèk dlo lanmè. Pa gen okenn moun ki ka fè anchè avèk tè ki nan lari a. Paske li disponib e l aksesib a tout moun. Wi. Mentnan, lè w pran ka dola, kisa k pase? Gen plizyè eleman m ta renmen gade pou ke n konprann sitiyasyon ke n ap viv jodi a la, ki se 11 mas 2021. Youn nan bagay ki toujou fè lyen avèk dola ann Ayiti, e fò n pa bliye sa, se pèfòmans gouvènman an nan jan l ap jere finans piblik. Gen yon lyen dirèk ant pèfòmans gouvènman an o nivo finans piblik avèk jan dola a li menm ap evolye. Men yon chif enpòtan. De oktòb a fevriye, gouvènman an gentan mande brh 31 milya de goud pou l kouvri depans li paske l razè. Se trè enpòtan pou n note chif sa. 31 milya de goud ke gouvènman an pa genyen ase nan resèt li, ke l mande brh pou kreye pou li, paske chak fwa w razè antanke gouvènman, ou mande brh ba w goud, se goud ke l kreye pou l met sou mache a pou ou. Pou ou. Donk sa vle di ke li ogmante kantite goud pa rapò a dola ki te egziste. Paske kisa k detèmine valè? Kisa sa bay kòm pwoblèm? Jisteman, kisa k detèmine valè dola a? Se pa rapò a lòt monè a. Donk, tank lòt monè a gen plis k ap sikile nan ekonomi an, li fè dola a li menm vin gen plis valè. Wi, se byen. Se yon balans ke l ye. Donk, sa vle di ke 31 milya de goud sa a, se deja 70 pousan tout goud ke Leta ta sipoze pran nan brh pandan ane a. Tande byen wi. Sa di sou 4 mwa edmi an, li gentan mande 70 pousan nan kòb ke li otorize pou l ta mande pandan ane a. Paske jisteman, resèt yo pa sifizan. Nou konn sa ki sitiyasyon an, ralantisman ekonomik, e avèk tout, m ta kapab di gwo lamen nèg ap bay isi nan afè dwàn, nèg ki gen franchiz, nèg sektè prive ki pa peye, nèg ki pwòch gouvènman k ap fè pasaj. Donk, gon kantite kòb ke Leta pèdi ki fè ke Leta pa janm an mezi pou l ka kouvri depans li. E chak fwa nan yon sitiyasyon konsa, li gen enpak negatif sou to dchanj lan. Mentnan, gon lòt eleman talè w te mansyone l, Bob C. Se mezi ki te pran pou ke dezòmè ke nou di ke moun yo pa bay dola nan biwo de chanj. Brh vin fè yon divizyon nan lajan transfè a k ap rantre kounye a. Li di ke 30 pousan l ap kapte l, se konsa l ye kounye a. 30 pousan dola transfè a brh kapte l pou kò l. Li bay mezon transfè yo 30 pousan, li bay bank yo 40 pousan. Donk sa vle di ke mache enfòmèl la vin gon rate sou li kounye a. Paske brh itilize mezi sa pou l ka kenbe dola nan sikwi fòmèl la. Men gon bagay ke yo bliye. Se ke popilasyon an toujou bezwen dola. Paske mwen gen de moun, menm de ekonomis, k ap di ke sa popilasyon an fè dola. Men gon bagay yo bliye. Non sèlman gen de sèvis ki an dola Guerrier, pa egzanp lwaye, moun nan p ap aksepte w ba l goud. Men dezyèmman, lè w al achte nan magazen, li koute w pi bon mache si w peye an dola ke si w peye an goud. Konprann byen. Si w ale nan yon mezon kote y ap vann mèb, ou menm Guerrier e Pierre Renel, yo mande w 200 dola pou yon radyo w ap achte. Konprann byen. Si w achte dola a 75 goud nan yon bank, li pi bon mache ke si w al peye radyo a a yon to de 95 goud ke y ap vann nan magazen an. Donk Ayisyen an konprann sa. Li pa egare. Li konprann ke si l al achte nan magazen an dola, l ap koute l mwen chè ke si y al fè to de chanj 97 sou li nan magazen an. Donk de ce fait, l ap pwoteje tèt li pou ke li gen dola pito, pou ke l pa peye tout goud sa a si l ap peye an goud. Donk kèlke pa, li bezwen dola a. Alòske, jan repatisyon dola transfè a fèt la, li pa rive dirèkteman sou popilasyon an. Mentnan, bank sa. E si n al pi fon, se pou n wè ke mezi sa se yon mezi diskriminatwa. Absoliman. Donk, kèlke pa. Se klè. Lontan, avan mezi a, 50 pousan tranzaksyon dola t ap fèt nan lari a. Te gen dola, 50 pousan dola k t ap sikile nan peyi a te nan lari a. Kounye a gen 35 pousan ki nan lari a. Sa vle di ke gon rate de dola ki genyen sou mache enfòmèl la, pandan ke popilasyon an toujou bezwen l. Bezwen l. Donk, kèlke pa, sa vin kreye yon pwoblèm. Mentnan, bagay bank lan ke w t ap pale talè a, Bob C, m ap vin sou li. Konprann byen, bank yo gen 2 avantaj. Non sèlman BRH ba yo 40 pousan nan dola k sot nan transfè, depi o depa, men dezyèmman, chak fwa yo fè enjeksyon, kiyès ki jwenn dola a? Se 2 moun, se enpòtatè avèk bank. Se yo BRH bay dola ke l enjekte a. Se pa ti antrepriz, se pa moun ki bezwen. BRH an afè avèk bank yo, epi gwo enpòtatè ki bezwen dola. Mentnan kisa k pase? De oktòb a no jou, BRH deja enjekte 86 milyon dola. 86 milyon dola? Ya, sou mache a. A wi? Ya. Donk, mentnan. E ki rezilta? Bon, mentnan, ou ka toujou di ke nou dakò rezilta a pa la. Mentnan, fò n di, èske si l pa t enjekte, li pa t ap monte plis? Paske chak fwa l enjekte, se òf dola a li rann, anfèt, li ogmante òf dola, li rann dola a pi disponib. Men, se pa menm dram nan non. Kesyon pou n ta poze, m pral bay yon chif ki terib la, Bob C. Non, men m gon dout. Tann mwen wi, Bob C. Enjeksyon e sikilasyon, m dakò Leta enjekte l, èske yo pa rann enjeksyon sa a prizonyè de yo menm ankò ki vin rann mache nwa a, paske gen anpil moun ki jwenn li, k ap vin ofri m si m ap bezwen a yon to si elve, se la a y al dèyè l. Se la m ta pral di w li a. Sa vle di ke kisa kesyon an ye? Bank, yon bank komèsyal pa ka fè movèz pratik. BRH ap kenbe w, l ap sanksyone w. Sa vle di kisa? Si yon bank oubyen yon moun bezwen fè dezòd, se nan mache enfòmèl la pou l fè dezòd avèk li. Toutafè. Paske BRH ap veye ki to w ap pratike. Bank lan pa ka fè nenpòt ki to. Men si nèg sa a li menm, li zanmi Pierre Renel, li ba l yon kantite kòb ke l te sipoze vann nan bank lan pou al vann deyò, jan yo konn fè nan ponp lan, nèg la di w ponp lan pa gen gaz, men l vann nèg deyò pou al vann ou 2 fwa pri. Sa vle di ke gon kanalizasyon ki fèt de dola ki rantre a atravè de lòt sikwi enfòmèl, e nèg la fè 20 goud sou chak. Paske bank la ap vann li 75 goud, deyò a vann li 95 goud. E demachè k vin ofri m ni an li menm, li ofri m a 99, 98. Sa a pou li. Nan wout lan, anvan l rive la, sa a pou li li menm. Mentnan, pi gwo enkyetid la, e se la m pral ban nou chif terib la. Men fò n poze tèt nou kesyon, kot BRH jwenn dola l ap enjekte a? Èske se yon twou san fon? Èske se yon pwi k toujou gen dlo? Wi, sa n ta renmen konnen. BRH itilize sa nou rele rezèv nèt de chanj. Sa vle di ke avwa ke l genyen an dola pou ke li fè enjeksyon. Men chif la. Kòb sa pa retounen? Non, li enjekte, li retounen sof si l achte. Paske li konn achte tou. Li konn achte dola lè ke l nesesè. Men nan ka enjeksyon l ap pede fè yo, èske kòb sa pa retounen nan Non, se goud li pran. Se yon chanjman, se yon operasyon chanj ke l fè. Men l al reachte ankò? Li reachte sof lè l bezwen sou mache a pandan ane a. Li konn fè sa. E l fè sa. Men lè l enjekte, se goud li pran an ekivalans nan men bank lan. Se konsa l ye wi. Jodi a, rezèv sa a, li 478 milyon dola sèlman. Depi 15 an, se premye fwa l ba konsa. Men chif la. 478 milyon dola ameriken. Rezèv nèt de chanj lan. E 4 an de sela, m ap sonje trè byen, lè prezidan Jovenel monte an fevriye 2017, li te 1,8 milya dola. Non, men, fò yo pa zonbifye nou. Fò n pa kite yo zonbifye nou tou, ekonomis. Tande non. Lajan sa k ap enjekte a, se youn. Men, gon kote l ap rive, li tèlman vin ba, li enkyetan. Se sa k fè l vin ba konsa menm? Paske yo fè l souvan pou kalme yon mache ke, an reyalite, BRH a li menm pa ka rezoud pwoblèm dola. Nou pral rive la wi. Paske pwoblèm dola se pa pwoblèm BRH sèlman. Se pwoblèm yon ekonomi ki p ap mache. Se pwoblèm yon politik ki ekstrèmeman enstab. Se pwoblèm yon mache ki monopolize pa dè aktè ki pou kò yo. Donk se pa yon bagay ki senp. Donk li vin moutre limit ke mezi yo ap pran o nivo BRH sèlman ki pa kapab rezoud pwoblèm nan a li menm. E nou wè kijan Kounye a la, rezèv yo vin trè ba. Sonje m di sa. Depi lè Aristide ale an 2004, 2005, se lè sa a l te ba, li pa janm osi ba konsa. Donk, pandan ke n ap pale pwoblèm, manda prezidan fini, kidnaping, nou pa reyalize ke genyen anpil enkyetid o nivo ekonomik e finansyè. An palan denkyetid, nou toujou di sa nan jounal lan, e m ap redi l ankò maten an, ekonomis, tout texte pris en dehors de son contexte devient automatiquement un prétexte. Lè yo te vini avèk kesyon sa Guerrier, ou sonje? Yo te pran pretèks pou kalme volim pri pwodui premye nesesite yo ki t ap grenpe monte. Lè kòb lan te avwazine 22 goud pou yon dola lan. Epi vrèman vre, popilasyon an bat bravo, di mezanmi wo, gade yon sovè, ou wè ti gason sa moun pa renmen an. Monchè se Moyiz sove dèzo, se pou pèp la vre ti nonm sa vini. Mwen, m al andeyò, m ap plenn nan kè paske m ap fè defisi, m ap plenn nan kè mwen. Paske m gen siman m t achte, m t achte siman a 150 dola, epi mezi sa vini brip, kounye a m ap vann siman a 80 dola, e fòse m ap fòse moun, dèfwa yo pa menm vle pran menm. Ou on pèt. Moun ki t achte diri, diri an te rive nan yon pri, moun achte diri, kòmande diri, moun ki t ap vann diri, ti bebe a a 200, li te gentan nan 220, ou sonje Guerrier? Lòt lan te a 440, yon bagay de ce genre. Kounye a, se pou n pa kite yo gate nan men nou, w ap ligide l a 150, ou wè se yon sak diri, konbyen kòb ou gentan pèdi? Gwo a, ou wè konbyen ou Se t yon bagay total kapital. Epi, bridsoukou, y ap enjekte, y ap enjekte, y ap enjekte. Epi kounye a, pri pwodui premye nesesite yo prèske vini menm pri yo te ye lè kòb la te 22 goud la. E m pale avèk anpil moun ki di m, Bob, sa w vle nou fè? Fò nou kontinye kòmande. E nou menm nou pa gen aksè ak bank. Bank lan gentan konnen BRH konn ki moun pou li, li konn pou ki moun li enjekte, jan w sot di a. Li pa enjekte pou enfòmèl la, li pa enjekte pou moun ki gen ti depo, ti bagay. Donk kounye a, yo oblije jwenn yon demachè ki gen yon koneksyon avèk bank lan, k al pran l li menm nan bank lan pou vin vann yo, e gen moun k achte l a 98 goud. E men moun sa ekri m la, l achte l a 98 goud 50. E kounye a, surplus sa a, demachè lan fè avèk to BRH ap plede ban nou pou nou pase pou li la a, èske benefis sa a pataje? Se sa m ta renmen konnen. Bon, sa vle di ke sa pral depann de ki kanal bagay la pase. Se si ke gon rezo. Gon rezo ladan. E lè n ap di enfòmèl tou, n ap pale de yon bann moun. N ap pale de òganizasyon ki gen dola, n ap pale de ekspòtatè ki gen de revni an dola. Donk tout moun ap vann kounye a. Y ap vann a pri yo vle. E yo pa gen sanksyon si yo fè nenpòt sa yo vle. Konprann byen wi. On bank pa ka gen nenpòt konpòtman. Alòske on nèg ki gen dola paske l te ekspòte, l rantre dola, on òganizasyon entènasyonal, on lòt moun k achte dola nan bank ki sere yo nan nenpòt bank bòlèt etsetera, li fè sa l vle. Wi, nan eskize m, kòb la te 120 goud, kòb la te 120 goud, m di 22 goud, 120 goud, li pa gen sanksyon pou li. Nan peryòd sa. Mentnan, genyen yon bagay enpòtan. E tout bagay yo moute tèt nèg kounye a. Bagay yo chè kounye a, bagay pou moun manje nan peyi Dayiti Guerrier. Yon bagay tèt chaje wi. Se spaghetti a vin pi chè kounye a ke lè kòb la te 120 goud la pou yon dola a wi. Gon lòt eleman, lè m ap gade chif yo, m ta renmen pataje avèk nou. Nou sonje lè dola a te desann nan, kòm se mi out, septanm, lè sa l te rive a 60, 65, etsetera. Bon sa k rive nan mache a lè sa a? Gon ekip de moun Mèsi Jude Jean ki tonbe ranmase dola nan moman sa a. Paske l te ba. Moun yo ranmase dola. M ap gad chif yo, acha de dola zòn septanm te 350 milyon dola pou yon mwa. Pandan ke an jeneral li pa, yo pa janm achte plis ke 150 milyon dola nan yon mwa an Ayiti. Konprann byen wi. Sa vle di ke pandan dola a te ba, gen de moun ki fè anpil akimilasyon. Wi, ki di ke dola a li pral remonte. E yo gen kòb pou y achte. Mwen menm m pa genyen, lòt moun pa genyen. Nèg a pwofite lè l te desann nan pou yo fè anpil akimilasyon. Men m te di l sa nan jounal lan la. M te di zwazo mechan yo, gwo zwazo gran manjè yo, boujwazi konpradòl la, kou yo enjekte l, epi y ap jwenn moun yo, yo achte li, ou mèt wè antrepriz yo fèmen, y achte kòb yo met la, aprè 4 semèn, 3 semèn, epi yo t ap jwenn benefis la nan biznis yo. Se yon grenn dola, se yon grenn 100 dola Guerrier, depi w ap trafike l la, depi w pa vle kenbe mache nwè, se yon grenn 100 dola, ou ka fè nenpòt 400 dola benefis ou wi. Depi w pa nan kenbe bagay chè nan men w wi. E a mezi ke Bank Santral ap enjekte e. Rezèv ke nou te gen an dola ameriken ap bese. Ki konsekans sa pral gen? Non, li vin frajilize, li vin frajilize, e m ta ap di, sistèm ekonomik ou an. Paske FMI gen dè egzijans ke l fè. Li di w ke rezèv ou fò l ta reprezante omwen 3 mwa enpòtasyon. Sa vle di ke pou si gen yon pwoblèm nan peyi a, pa egzanp, si gen bezwen. Selon egzijans FMI, konbyen rezèv la ta dwe ye la koulye a? Non, si w ap fè kalkil, enpòtasyon nou apeprè 4 milya dola ameriken pa ane, m ta di prèske 300 milyon dola pa mwa, apeprè. Ou dakò avè m? Donk fò l ta petèt 900 milyon. M gen dout nan jou k ap vin la yo, si, fò l ta 900 milyon apeprè. Si moun ki eklere nan peyi a pa pral pote yon plent pou Leta kwè pou blanchiman. Paske se yon fòm blanchiman li ye. Yon fòm blanchiman, ou te di m w ap vin a yon bagay pou bese lavi chè. Li ogmante lavi chè lan. E poutan, ou di m li, ou mete l sou yon to la. Kounye a, nenpòt moun ki vle fè biznis avè w, li bezwen koupe kou w, li di w ban m verifye to BRH la. Annik pase kote ti spòt la, ou poko gen la, ou pa voye pou maten an. Ou annik, men chak fwa m tande bagay sa, m anvi fè move san. Ou wè detanzantan m ap tande l, m bese tèt mwen. Pou w ap tande, paske se nan peyi a w ye, se sitwayen peyi a w ye. Ou tande yo di w Leta tèl bagay, men to jodi a. Epi, w al nan bank Leta genyen an, w di, monchè, m fèk, e mwen k t ap bay nouvèl la la, m woule, m tande bagay, m ap bezwen yon 200 dola. Li di, non, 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 sa w wè w t ap tande a, se yon lòt bagay. Men si w, mezanmi, men, nan kisa m, je m'y perds franchement. Mentnan, pèmèt mwen, wi, odela de sa, sonje talè a, Bob, se lè m ap kòmanse a, m pale de rarte. Mo rarte a enpòtan pou n konprann. Donk, peryòd jodi n ap viv la, se yon peryòd kote ke gen anpil rarte dola. Odela de, odela de mafya, de move konpòteman dè aktè ap fè, nèg ap akimile, nèg ap sere, nèg ap fè mache, mache nwa, nèg ap, nèg ap kanalize lajan nan mache enfòmèl. Men gen yon pwoblèm de rarte. Kisa k pase? A leksepsyon de transfè lajan ki toujou rete stab e dèfwa li menm monte, majorite lòt sous ki pou ta fè dola rantre nan ekonomi an, yo pa reponn. Nou dakò avè m, nan sitiyasyon kidnaping konsa, pa gen touris ki vin nan peyi a, vrèman. Sa vle di dola pa rantre. Dola pa rantre. E touris, se kanmenm dèfwa 300 milyon dola pa ane, dèfwa plis ke sa. Mentnan, dezyèmman, envestisman etranje. Èske gen etranje ki vin fè envestisman nan peyi a pandan peryòd kriz sa a la? Non. Donk, sa se yon lòt pèt tou. Mentnan, lòt eleman ankò, se ke malgre peyi a p ap vrèman ekspòte, ki ta sipoze ba w dola, premye trimès, Pierre Renel, enpòtasyon ogmante de 40 pousan. Sa vle di ke bezwen dola vin bokou plis toujou nan peyi a pandan ke dola p ap rantre. Paske popilasyon toujou ap konsome. Enpòtasyon toujou ap ogmante, menm lè ke, menm lè ke an reyalite, paralèlman, ekspòtasyon pa ogmante. E se prensipal sous dola k ap kite peyi a, se enpòtasyon. Paske majorite bagay n ap konsome, se lòt bò ke yo sòti. Prèske a 65 pousan. E toutotan ke nou pa rive envèse sa, pou ke peyi a ka pwodui majorite bagay ke l ap konsome, n ap toujou nan yon kous pou ap chache dola, pou kapab achte machin, pou achte telefòn, pou achte diri, pou achte lwil, pou achte siman, pou achte tòl. Voye bay madanm, tout sa. Sa m pral rive sou li, wi. M pral rive sou sa, wi. E sa n fè de presyon lajan kidnapin yo tou? Bon, sa yo nou pa gen chif sou yo. Se bagay ilisit yo ye. M pa ka pale de yo dirèkteman, men toutalè m pral manyen aspè ke w abòde a. Men yo faktè kle, wi, nan rann dola a vin ra lan. Paske otomatikman yo pran yon moun pou ou. Ou oblije ap chèche kot dola ye pou w jwenn dola. Paske nèg sa yo pa sèvi ak goud yo, men yo pa pran goud nan men moun. Yo pa pran goud nan men moun. Nenpòt ki pri ou jwenn li, w ap peye l. Wi, w ap peye l rapid vit, monchè. Oh, mezanmi, demachè fè kòb rèd, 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 rèd. Men a demachè, si demachè a konn se yon moun ou gen kidnape, e 99 l ap pran, l ap fè w bay li, paske rapid vit. Wi, ekonomis. Wi, men odela de enpòtasyon m t ap pale a, paske fò nou ale sou chif yo. Gaz. Yon lòt eleman nou pa rann kont ki ap osi afekte dola a. Disi an novanm konsa, gaz la t ap vann 35, 35, 38 dola ameriken konsa, baril petwòl sou mache entènasyonal an novanm. Jodi a 70 dola. Sa vle di ke gen yon ogmantasyon de 84 pousan. Ki vle di kisa? Fò n bezwen bokou plis dola pou n achte menm kantite gaz ke n te konn achte an novanm. Sa vle di ke lè peyi a te konn achte 10 baril gaz a tan dola, kòm pri gaz la ogmante lòt bò, peyi a bezwen plis dola pou l achte gaz de novanm a no jou. E lè n ap pale gaz, gaz se youn nan prensipal enpòtasyon peyi a pa ane, prèske 950 milyon dola ameriken pa ane de acha karbiran ke peyi a fè. Donk se pa yon ti dosye ke l ye. Enben la nou prèske la di se yon Leta ki an bankwout, paske gen enfòmasyon ki ta menm lese kwè ke rezèv bank santral lan prèske esploze, sitiyasyon an riske trè konplike nan ekonomi an. Ou okouran de sa? Se sa talè a m t ap ba w la chif 478 milyon dola, rezèv la ki trè ba pa rapò a sa l konn ye, e depi pratikman 2004, 2005, li pa t janm osi ba ke jan l ye jodi a la. Men te gen yon bagay talè w manyen, ki se yon lajan k ap kite peyi a. Sa enpòtan tou pou n manyen l. Avèk kriz ensètitid politik ke n ap viv la, gen plizyè fenomèn ki pase. 1, m si ke nou konn moun Bob C ki te gen biznis isi ki fèmen, k al envesti Sendomeng. E se sa nou rele an ekonomi dezenvestisman. E pa sèlman pou, e pa, padon, mwen en pwen, e pa sèlman moun ki gen biznis. Non, m pran premye sa. Gen nèg Miami ki te gen pitit a yon fi isit, epi ki pè pou l pa al vin tonbe nan wololo e kidnapin. Yo fè l lwe kay Sendomeng, kounye a l pran avyon, kounye a w ap gade lajan k ta dwe rantre nan peyi an, a chak fwa avyon rantre avèk yon kantite de moun, kounye a avyon k ap sot Florid k ap prale Santo Domingo a, li prèske full, pa gen kote pou pike zepeng, epi sa k ap vin nan peyi Dayiti a, pifò pasaje yo ap dòmi. Gen kote dòmi, gen nèg annik mete malèt yo anba tèt yo, chèz yo a, yo tou kouche sou li, paske yo menm sèlman k nan ranje a. Sa vle di ke. Men kouman avyon ap antre Ayiti la. Sa vle di ke, Guerrier, chif sa yo, yo pa pibliye. Men nou konnen ke y a enòmeman de moun, mwen gen de zanmi, ki pran lajan ke yo te gen isi, ki kraze biznis yo, ki fèmen, k al envesti nan lòt peyi. Donk sa vle di ke gon mouvman lajan k ap fèt vè lòt peyi. Men odela de sa, talè w pale de moun ki deplase, k al viv lòt bò a, ki voye pitit, ki voye madanm, ki voye frè, k al viv lòt bò a. Men gon lòt eleman. Se ke lè moun yo al lòt bò a, Bob se, fò voye transfè pou yo. Wi. Donk, moun ki konprann ke transfè sèlman fèt nan sans vè Ayiti, transfè fèt tou soti Ayiti al lòt bò. Wi, wi. E chak jou l vin pi gwo. E m pral ba w yon chif. Ayiti se twazyèm peyi ki voye plis transfè Sendomeng apre Etazini avèk Espay. W ap swiv mwen? Dola nou voye oubyen? Dola. Ayiti se twazyèm peyi ki voye plis dola Sendomeng apre Etazini avèk Espay. Sa vle di ke chak jou n ap ogmante kantite moun ki lòt bò a, se transfè n ap fè vè yo menm. Pral gen plis kòb k ap pral jwenn yo. Donk lajan ap kite peyi a pandan ke n pa fè dola. Mentnan, gon lòt eleman. Nan kriz politik, toujou gon bann nèg k ap rapatriye kòb pati pou l pa konn ki, lè pa konn kijan bagay la prale. E m gen des enfòmasyon ke m pa gen tout prèv yo ki di ke otou de 7 fevriye gon bann moun ki pa t konnen kisa k ta pral pase. Ki rapatriye enpe kòb pati. Donk gon fon ki fèt antre janvye e 7 fevriye paske gen anpil ensètitid, gen nèg ki te la ki pa konnen si pral gen pwoblèm, epi l pwofite, li ranmase sa l te genyen yo, l al avèk yo. Donk sa vle di ke nan moman kriz sa yo, gen tout mòd operasyon sa yo k ap fèt ki vin kreye pwoblèm nan ekonomi an pandan ke mwen sot eksplike li, sous dola yo pa reponn, pa gen envestisman etranje k ap fèt nan peyi a, pa gen touris k ap vini, se sèl dyaspora k ap sipòte, donk ki vin kreye tout difikilte sa a nan kesyon to chanj lan, e san n pa bliye bagay kidnaping ke w ap di, avèk tout pwoblèm politik ki kanmenm kreye, m ta kapab di, yon klima, yon klima de pè. Kesyon kidnaping, ou pa tande sa menm? Non, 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 jan w t ap eksplike l la. Ah, ok, ok, jan m t ap eksplike l la. Tèlman gen bagay sou do yo, paske lè n ap chaje sak pay la sou do m sèlman nèt, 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 nèt. Bon, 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 ekonomis. Pa egzanp. E tout moun konn sa. Wi, bon. BRH, pa egzanp, apa de yon sitwayen ki rantre nan peyi avèk dola, oubyen yon touris ki vini, kòman BRH li menm li jwenn dola? Se demand li fè Ozetazini, lajan an rantre, kòman sa fèt? Kòman dola a rive isi? Li konn fè sa, li konn fè sa. E mentnan, an menm tan tou, li genyen de pwodui, pa egzanp, li gen de plasman aletranje, li gen kont lòt bò, li gen de rezèv ke li plase lòt bò ak enterè, donk nan Bank de New York, etsetera. Lòt bagay, lè yo ba peyi a lajan, dènye fwa FMI te bay 110 milyon dola ameriken, BRH kapte l, li bay gouvènman goud la. Donk li toujou genyen, swa lè yo bay peyi a èd, ki dirèkteman vin nan men l kenbe l. Dezyèmman, l achte sou mache a. Pandan m ap di w ke li vann nan, men l achte tou. Pandan ane ki sot pase a la, li achte pou prèske 60 milyon dola. Donk chak fwa l nesesè. Pa egzanp, lè dola a te desann anba nèt 60 lan, te. te gen anpil presyon k ap fèt sou li, notaman moun k ap ekspòte yo, pou dola a te monte. Paske konprann byen wi. Lè l ap achte sou mache a, l achte nan to pa l la. Wi, byen si. Gon bagay pou nou konprann wi. Lè dola ap monte, pa tout moun li deranje nan peyi a non. Jamè. Gen 2 kategori moun nan peyi a ki renmen lè dola ap monte. Se bank avèk ekspòtatè. Nèg ki nan tekstil la, lè l vann se an dola yo peye l. Alòske salè li se an goud. Konprann byen. Sa di ke tank dola a vo plis goud, li pi kontan. Paske lè l vann lòt bò, li vann pou 1000 dola aletranje. Si dola a 100 goud, l ap ka fè 100 000 goud pou l peye anplwaye. Lè dola a 60 goud, l ap ba l 60 000 goud pou l peye anplwaye. L ap bezwen plis kòb pou l fè de pou l fè pewòl. Sa vle di ke moun sa yo, yo te fè presyon sou Leta pou dola a te ka monte. E nan moman sa a, ou te oblije achte nan dola ki gen sou mache a pou w kapab kreye rate. Sa vle di ke se pa sèl, se pa yon sèl kategori de moun, anfèt, se pa sèlman dola k ap monte pa deranje tout peyi a. E gon bagay Kency Genestan k ap swiv nou la, fè yon remak, se yon remak vrèman ki mande pou n analize l an pwofondè. Li di si Ayiti rate peryòd nou sot viv la, kote anpil moun laba, touris an patikilye, Ayiti se te yon andwa yo te plis reve pou peryòd kowona a. Y ap vin pran solèy yo, y ap vin pran ti te a. Men, kidnaping nan, ensekirite an fè yo pè. A tèl ansèy, men sa l di la a, èpòt Sendomeng nan, kounye a li fonksyone 24 sou 24. Sa vle di tout minui, Èpòt Sendomeng yo. Wi, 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 trè byen. Yo gen 8 èpòt entènasyonal. 1 è, 2 zè, 3 zè, 4 è di maten, avyon ap ateri Sendomeng, touris ap desann prèske 24 sou 24. Alòske nou menm ki t ap gen posibilite pou n te jwi sa yo, pou n fè yon rantre, men konsekans ensekirite ak kidnaping nan fè sou peyi an. A, sa se yon koze. E gen yon oditè ki di m la, mande ekspè lan pou mwen, kijan BRH kapab remedye a sitiyasyon rezèv li an ki desann a 4 milyon dola? Non, non, se 478, 478 milyon dola. Bon, ekout, premye bagay la, se pou ta. Èske se yon desizyon politik? Se pou ta ralanti, ralanti nan enjeksyon yo. Men, ekout, konprann byen, lè w malad nan yon eta, w ap sipòte l avèk sewòm, ou di tèt ou ke sewòm nan pa, sewòm nan pa remèd la. Men e si w retire sewòm nan? Ok. Fòk ou swiv mwen wi. Paske enjeksyon an se yon sewòm li ye wi. Li pèmèt ke bagay la pa pi grav ke sa. Men l pa rezoud li. Yon amelyorasyon tanporè. Sa vle di ke vrè solisyon an, se pou ta pèmèt ke ekonomi an relanse. Paske toutotan ke ekonomi an pa relanse, ou pa gon klima sekirite ki garanti ke moun touris kapab vin vizite, moun ka fè envestisman, etranje ka fè envestisman, resèt leta ka ogmante, w ap toujou nan sitiyasyon sewòm ke n ap di a. Donk, de ce fait, BRH jodi a la, si l ta kanpe enjeksyon, m ba w garanti l ap moute 125 yon sèl jou. Non, men mezi prevantiv Leta. Donk, pandan ke l ap fè l la, li pa rezoud pwoblèm nan, men si l pa fè l, evantyèlman, li pral pi grav. Donk, fòk n ale alabaz kesyon an. Sonje mwen di li, pwoblèm dola, pwoblèm dola, s on pwoblèm dekonomi reyèl. Sa vle di ke s on ekonomi ki p ap mache, antrepriz pa ka fonksyone ladan, touris pa ka vin vizite ladan, etranje pa ka envesti ladan, kote leta li menm l ap fè defisi chak mwa, li razè, resèt li pa sifizan. Donk, se toutafè nòmal pou ke w gen tout panik sa a sou mache a. Pandansetan, paralèlman, ou gen yon sektè bankè ki kanmenm oligopolistik, sa vle di ke pa gen anpil moun ladan, se 5 bank ki genyen, pa bliye sa non. Sa vle di ke lè w gen yon mache ki pa gen anpil aktè, li trè fasil pou ke aktè yo kanmenm fè sa yo vle ladan. Paske li pa yon sitiyasyon de konkirans pafèt. E sa trè enpòtan. Donk, estrikti ekonomi an, òganizasyon ekonomi an kreye sitiyasyon pou gen panik sa a. E se pa sewòm nan k ap rezoud pwoblèm nan. Men tande, tande. Mezi prevantiv ke Leta te pran lè kòb la te 120 goud pou yon dola lan, se te pou konbat sa l rele spekilasyon. Sa n ap viv jodi a, se ki sa l ye? Bon, toujou gen espekilasyon. Ah, ok. Dakò. Toujou gen espekilasyon, toujou gen moun, toujou gen moun k ap fè akimilasyon, k ap sere, k ap fè rate, toujou gen moun, wi, Pierre Renel. Donk de tanzantan la, chak jou nou wè brh gon goud ki monte sou to de chanj lan. Si l rete konsa, jan nou wè l ap pwofile la, pou rive desanm, èske genyen posibilite pou ke nou retounen a 120 goud pou yon dola oubyen plis ke sa? Li difisil pou fè previzyon sou to de chanj. Paske se yon mache ki kanmenm kapab gen nenpòt chòk ladan. Tankou ane dènyè nou te pran yon chòk. Sa di mi out, li sot 120, li tonbe 60. Donk si yon moun te di ke l pral 140 avan ane a fini, ou pa t ap kòrèk. Donk sa vle di ke si w ap gad ritm lan, efektivman ou ka di ke w kapab nan sa. Si w ap gad ritm lan. Sa di, jan w wè l ap monte yon goud chak jou, yon goud chak jou, ou ka di ke si se sou baz sa, sa ka rive ke l rive 100 oubyen 120. Men, ankò yon fwa, kapab toujou gon chòk ki fèt. Sa k te rive an out la, pa egzanp, m pa konn si tout moun te konprann sa, se pa ekonomi an non ki t ap pèfòme pi byen lè l sot tonbe 60, 120 tonbe 60 lan. M pa konn si n t ap swiv sa. Se te yon bagay pwovoke. Sa a été provoqué par les autorités. Menm jan l ka pwovoke tou pou l monte. Bon, dans les deux sens. Sa vle di ke, ekout, se te yon sitiyasyon ki te itilize, dayè ki te gon, ki te gon, m ta kapab di te gon benefis politik ladan. Sètadi, gouvèneman an alèz pou l di ke dola ki te 120 an, kounye a nou mete l 60. Sa a été provoqué. Se pa ekonomi an ki te vin pi byen. E se sa wi ki danje a. Lè ke se anpil manipilasyon k ap fèt, anpil spekilasyon k ap fèt nan yon sans kòm nan lòt. Donk se pa ekonomi an li menm ki ap byen mache ki fè ke gen anpil dola pou jere stabilite. E sou ki kritè dola li monte ou li desann syantifikman? Non, syantifikman li monte, li desann pa rapò a disponibilite l. Èske l disponib anpil, l ap desann. Èske l ra, l ap monte. E kisa k ap fè l disponib? Se sous yo. Gen 4 sous prensipalman. 5. 1, se transfè lajan dyaspora voye. 2, se revni ekspòtasyon peyi a. E nou konn sitiyasyon an, peyi a pa ekspòte anpil pase sa, apèn 800 milyon dola ameriken pa ane, majoritèman moun tekstil yo, pak endistriyèl yo. Twazyèmman, touris ki pou rantre avèk dola a. Katriyèmman, se envestisman etranje, menm jan ou wè pa egzanp gen Marriott, gen Digicel, dè etranje ki vin fè envestisman nan peyi a. Men nan yon kontèks konsa, ou dakò avè m, pa gen nouvo. E senkyèmman, se lè yo prete ou lè yo fè peyi a kado lajan. Donk 5 eleman sa yo, se yo ki sous dola. Donk si ke ekonomi an pap mache, ou pa wè yo. Men, konpare a Sendomeng. Sendomeng pou touris sèlman, lè se ane bon, ane dènyè se te kanmenm yon ane kowona, ann pran yon ane nòmal. Se 7 milya dola ameriken yo antre pa ane wi, touris sèlman. A wi. Nou menm nou antre 200 milyon, 300 milyon. A wi, a wi. Envestisman etranje yo, se 2,5 milya. Nou menm lè sa a bon, nou fè 150 milyon dola. Sa vle di ke ekonomi an fò l mache pou gen dola rantre. Li pa yon maji. E si n ap tann ke mezi BRH pral rezoud pwoblèm sa a, nou fèk kare tann. Nou pral fini, ekonomis. Men donk, gen yon oditè k pale m de sa yo rele Cash collateral. Men cash collateral lan, Mèt Magnékel Régulus genlè vle pote yon presizyon sou li, paske l genlè gen yon rapwochman jiridik. Mèt Régulus, bonjou! Bonjou Bob, bonjou Pierre Renel, bonjou Guerrier, bonjou Etzer, zanmi mwen. E alò se pa yon presizyon non, e m tou pwofite moman an e pandan Etzer ap pale e de kesyon sa yo, piske m toujou pa m konn pale sa avèk Etzer, se kesyon e mikwo antreprenè yo ki yo menm ap monte yon bòn pa do e avèk sa nou rele kach kolateral la. Kisa l ye pou moun ki ap tande nou? Se ke lè yon ti antreprenè li menm li rive labank l al prete yon kòb pou li menm li monte donk yon antrepriz kèlkonk, swa yon prè, men pa konnen yon antrepriz kèlkonk. Ebyen, bank lan kenbe, sa vle di nan prè l fè a wi, bank lan fè prè a, li ba l kòb la, men sepandan, nan menm kòb li prete l la, li kenbe jiska 30 pousan nan kòb la, alòske antreprenè an, moun ki prete kòb la ap peye enterè sou 100 pousan kòb la. Ban m pran egzanp, yon moun ki prete pa egzanp 3 milyon de goud nan yon bank pou l monte yon antrepriz. Men, e bank lan kenbe nenpòt 900 000 goud nan kòb la, wi. Yo ba li 2 100 000 goud. Sepandan, moun sa l ap peye donk enterè sou 3 milyon goud lan, alòske aprè l fin peye l, sa yo te kenbe an, li pa menm vin nan men l. Donk, ou konnen, donk se ekonomis la pral elaji sou li plis, m te vle atire atansyon sou sa. Men talè an tou, Etzer pale de kesyon de bagay moun ki nan sektè donk tekstil yo, ki toutotan dola monte, se toutotan li bon pou yo, e se vrè. Paske ban m pran egzanp avèk ou Bob, se de 1991 a nos jours, se moun k ap travay nan faktori yo, se 4 dola ameriken yo toujou touche wi. Ann ale rapidman, an 1991, yon moun k ap travay nan faktori, li te touche 28 goud e dola te pratikman 7 goud, lè w konvèti li te 4 dola ameriken. An 2016, yo peye yo 225 goud. Dola, donk li te 62 goud, lè w konvèti l, li 3 dola ameriken. An 2017, yo peye yo 300 goud, dola te 66 goud, lè w konvèti l, li 4 dola ameriken. An 2018, yo peye yo 350 goud, dola te 71 goud, lè w konvèti l, li 4 dola ameriken. An 2018, yo peye yo 4, yo peye, an 2019, yo peye yo 420 goud, dola li te 91, 92 goud, lè w konvèti l ankò, donk li te 4 dola ameriken. Alò, m ap pale w sa 2017 pou rive 2018 pou rive 2019, men 2019 pou pral rantre nan 2020, se la donk li te 420 goud lan, lè w konvèti l li 4 dola ameriken, epi kounye a la donk yo peye yo 500 goud, e dola a nou konn ki pri li ye, jodi a la BRH gen to pa l, men bobin li ye nan lari an tout moun konn ki to li ye, lè w konvèti l donk an pratikman li ap vasiye donk vè 5 dola alòske faktori yo, patwon yo, yo toujou donk jwenn kontra an dola, donk yo menm yo tou senpleman chanje l an goud, toutotan goud la pi wo, se toutotan donk yo menm yo genyen kòb nan men yo, plis goud pou omwen yo peye moun. Mèsi, mèsi, mèt Régulus. Donk, son vrèman, se donk on lòt deba. Men ann konkli paske fòk nou kite espas la pou mesye spò yo. Wi, bon, anfèt, se te sa an reyalite ke echanj jan nou di l la, ke jan nou t ap pale la, si nou te gen plis tan, nou t ap petèt elabore bokou plis, men m panse lesansyèl pase. Men si gen yon nòt m ta renmen ke nou rete sou li, se ke fòk nou konprann pwoblèm fondamantal peyi a, se anfèt kont richès ki p ap kreye ladan. Kesyon dola a, se pratikman m ta di se yon pwoblèm segondè ke li ye. Vrè pwoblèm peyi a, se ke nou pa genyen yon gouvènans politik ki kanmenm, m ta kapab di genyen e swa de bòn fwa ou kapasite pou kapab atikile yon ekonomi k ap mache. E toutotan ke nou gen yon sitiyasyon konsa, avèk yon ekonomi ki p ap mache, pa gen anplwa, sektè yo pa gen kredi ladan yo, kote ke gen yon ti gwoup moun ki gen kontwòl ekonomi an, pa gen konkirans. Leta ayisyen nan konpòtman defisitè li, l ap depanse gwo lajan pandan ke l pa gen resèt, n ap toujou nan sitiyasyon kote dola ra e dola pa kapab stab jan ke li ye petèt nan lòt peyi. Donk mwen kwè ke jodi a li trè enpòtan pou ke nou atire atansyon popilasyon an sou kesyon sa yo, paske se pa sèlman pwoblèm politik ke peyi a genyen, peyi a gen pwoblèm anpil enkyetid ekonomik tou, e mwen kwè ke sa yo, se li ki vrè kriz la, e sa li afekte anpil pèfòmans ti antrepriz, li afekte de fanmi ki vin apovri, li vin afekte de moun ki gen prè ki pa kapab remèt. Donk mwen kwè ke se enpòtan pou ke nou pale de sa. Nan pwochèn okazyon, n ap kapab gade de lòt aspè nan kesyon ekonomik lan. Men jodi a, m panse ke li te nesesè pou n pale de kesyon dola la, Guerrier. Wi. Mèsi anpil, ekonomis.